Bonjou, bonjou, bonswa avèk tout doktè ki prezante nan Radyo Komès. Jodi a se 28 oktòb, se yon gwo jou pou nou nan Radyo Komès paske m te ka di nou te bezwen klinik mobil la nan Radyo Komès, nou jwenn li gras avèk lopital Fontèn. E nou ta di se pou nou se yon jwa, e se yon jwa pou nou paske nou santi n felis, nou santi n byen avèk klinik mobil sa ki vini nan zòn nan. Nou ap mande paske nou menm nou se Legba, òganizasyon Legba nan Radyo Komès. Nou ta di doktè Fontaine yo, si te ka vini chak 15 jou, chak mwa, li t ap pi bon pou nou paske nan Kanal Viv la gen kolera. E yo toujou vin vizite nou, toujou ban nou ti bagay souvan, souvan, paske nou bezwen sa, paske pèp ayisyen nou an difikilte sante. Si yo ka fè sa pou nou, deplase vin fè l lakay nou, pou nou se yon gwo bagay, se yon glwa pou nou. Mwen menm Chicago, m remèsye tout doktè ki fè deplasman yo. M pa tout bèl doktè avè nou la, medikaman, sèlman, tout bagay gratis. E nou fyè de lopital Fontèn e n ap mande dirijan Fontèn nan pou l toujou panse avèk Radyo Komès paske nou bezwen sa. Bon, n ap di mèsi avèk lopital Fontèn ki reyini tout moun sa yo la. Nòmalman, se yon gran inisyativ. Nou fè l nan chak zòn. Mwen menm se yon reprezantan ajan sante isi an nan Radyo Komès. Isi an la nou gentan wè kòman anbyans lan ye. Se pa jodi an sèlman lopital la dwe vini. Lopital la dwe vini chak jou. Ap di mèsi avèk doktè yo ki la. Mèsi avèk direktè a. Doktè Jean Baptiste, nou di w mèsi. Tout moun nèt an jeneral ki kontribiye pou klinik mobil yo ka byen fonksyone, nou di yo mèsi pou sa. E m panse se pa yon dènye fwa, men nou espere ke klinik lan retoujou tounen a repetisyon paske kominote a gran bezwen sa isi.